pèp la k ap di konsa, m kwè nan ou. W ap wè pèp la k ap di konsa, kijan m ka kontakte w. Now, men kote m te vin kenbe misye nan manti. E sa k fè ke yon moun tankou m, ou wè, si w pa wè yon bagay sou paj mwen, se pa retire m retire li, se paske mwen mete li an prive, mwen m pa retire li. Paske lè w ap kenbe moun nan manti, fòk ou gen achiv, fòk ou gen bagay ke w sere. Misye te monte live lan, li di konsa, non, li pa t monte live lan, non, li te fè yon videyo, li di konsa, oh, mwen renmen pèp lan, m pa gen okenn enterè, non. Ou manti. So then mwen te monte m vin demanti w, mwen montre pèp lan video kote w di konsa w ap chaje ayisyen 300 dola pou ka fil pou yo. Then ou di konsa se pa vre. Oh! Thank you! Merci! Then ou di konsa se pa vre. So now, lè m ale pou m pran video an, moun yo di konsa ou te de ka efase video an kote w ap mande 300 dola. Men sa w pa konnen, m se yon moun ki smart, m te deja gen video an.